Hello? Mr. Yves? Mr. Yves? Ralph? Oh, e. Ralph? Oh, madanm, kote Mesye Yves? Mwen nimewo l lan mwen la. Hein? Telefòn li an nan menm, Ralph, n ap fè yon ti pale, Yves. Yves pa renmen bagay sa yo. Ralph, m p ap kite l pale non, paske nou yon ti jan bizi, Ralph. Bon, e se li ki te mande pou l te fè yon ti pale, bon, e pou l te di de mo nan bagay k ap fèt yo la, so, e aktyèlman la, kòman Blondedy ye, sa k ap pase anwo an la? Paske m sezi m wè se ou k pran telefòn nan, hein. Ralph, nan kisa w ap mete m la pou m ap pale bagay vi prive moun yo? Non, m pa nan bagay konsa. Ok. E nou p ap gen chans pou nou tande Mesye Yves aswè a. So, e sa n ap fè la? Reyinyon oubyen? Reyinyon? On ti meeting, on ti meeting k ap fèt la. N a mare l ankò cheri, sorry. E bon, e bon, e jan nou tande l lan, se reyinyon k ap fèt, e Mesye Yves pa te, e, Wow. Rele bonda boul. Talè, se k ap pede moute nan bagay mwen an la, so. Bon, e m pa konnen si nou se tann pou n tann, so, I don't know, so, ta sanble ke reyinyon avèk, entèvyou avèk mesye Yves lan pa posib. Bon, madan lan nan wa li menm, li sòti Boston, e l al bay moun yo sekou yo, se, bon, se li menm ki kanpe nan mitan moun yo ap fè reyinyon. But nou menm ki ap gade live lan la, èske nou menm nou wè ke l nesesè pou mesye Yves ta vini pale? E mwen menm se pa mwen non, se li ki mande entèvyou an. E li ki di m konsa ke l ta renmen pale nan show m nan pou l pale avèk yon pakèt bann moun ki pran bagay yo nan fason ke yo pa konprann. E nou menm èske w wè l nesesè pou mesye Yves vin pale la? So moun ki ta renmen bay opinyon yo, e rele nan 347 859 3362 pandan ke n ap bay opinyon nou, nou pa janm konnen. E nou pa janm konnen, petèt, e bon, e m ta, paske m ta byen renmen tande mesye Yves nan emisyon an, m p ap ba nou manti. E so, èske l nesesè pou mesye Yves pale nan show an, silvouplè? E li mande pale. E, hello, bonswa, bonswa. Reyini, reyini. Yes, an granmoun, an granmoun, an granmoun, an granmoun. Mwen menm tout sa ki ta enterese m se pou l eklèsi èske l te fè sa nan sans ke l. E sa m ta renmen konnen, se pou ta eklèsi tou. M pa mande l, nou pa mande l pou l vin rakonte tout vi prive l, paske si depi Blondy blese nou tout fanatik li yo, nou blese tou. Nou blese tou, nou blese tou. Depi yè mwen menm e tankou an koma m ye, m pa sou san, m pa pale a pèsòn moun lakay mwen. Gen anpil fanatik ta renmen konnen e sa k genyen. Men menm kesyon m gen pou mesye Yves mwen menm, so èske videyo ki fèt la èske te gen entansyon ladan l? Se sa m bezwen konnen. Mwen menm m pa, vi prive l avèk madanm li pa enterese m, se sa sèlman m bezwen konnen. Avèk yon ekskiz piblik, paske ou pa ka fè pati de moun. Ou pa ka fè pati de ènmi madanm ou, ou pa ka fè pati de moun k ap griyen dan madanm ou. Li pa ka bon konsa. Ou pa ka pran pati, akoz de, menm si madanm ou ta fè w kèlkeswa sa k ta gen sou latè, akoz de timoun yo gon jan pou fè l, gon jan pou ye. Paske yo deja sal repitasyon Veronica. Wi, wi. Veronica, yo te di Veronica avè w. Yo deja sal non repitasyon pitit ou. Yo di ti gason lan se masisi, epi pou menm pou al kanpe kont moun sa yo ki fin di tout pawòl sa yo, ou blaze, e pa sèlman Blondy ou blaze. Ou blaze, ou blaze tèt ou ak fanmi ou. So, e sa n ta renmen konnen, e sa n ta renmen konnen, èske. Èske Veronica se matlòt ou li ye vre, si w ka al kanpe anfas li konsa, èske Veronica e matlòt Blondy li ye vre, nou, kòmsi se rezon w ba moun yo. Nou menm ou mete, ou fè nou lèd, nou menm kap goumen, kap pran tout kou sa yo, ou fè nou parèt lèd, se sèlman sa nou bezwen konnen. Èske se blaze wap blaze Veronica, paske se Veronica k piti, e Blondy près, e ale l prale. Èske se mak sa, se son sa w ta kite, ou ta renmen kite sou Veronica, se son sa w ta renmen kite sou Veron. Valè sa moun yo di ki se bò kote yo pou kanpe. Mwen menm pa gen pwoblèm avèk madan Alan ki pran telefòn nan, ki pale avè mwen. But madan Alan li menm se li ki batize, tande, tande. Madan Alan se li ki batize e maryaj avèk pitit e Blondedy yo, so li gen tout dwa l pou l anwo a, e pou l fè reyinyon pou l pale. So m pa konnen kòman pral pase. Antouka, chè, ann pran lòt moun. Gen anpil moun k ap rele la, 2 minit pou chak grenn moun, ok? Mèsi dèske w te patisipe. Anfòm, hello, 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 hello. Bon, e, bonswa, bonswa. Reyini, reyini, reyini. An granmoun, an granmoun, an granmoun, an granmoun. Bon, mwen menm, men sa m ap di nan bagay la. Tout moun yo ki chita la, Ralph, mwen menm depi lè zen an sòti, bon, depi pa zen, depi lè videyo a sòti a, mwen menm, m pa t panse mesye Yves te fè l pou l blese Blondedy. Ok? M pa t panse sa ditou, ditou. Mwen gade videyo a, Yves pa di anyen nan videyo a. Yves pa chante, mwen tout djòl santi yo moun Flo Kaka w ap di konsa Yves pa chante. Men Yves pa chante, men e mizik lan pwoblèm nan m bezwen konnen e paske daprè tann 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 tann. Wayzò fè konnen ke misye di mèt poste l. E sa m bezwen konnen. Bon m di w yon pawòl. Premyèman Ralph, se pa lakay Yves, e se pa Yves ki te pase mizik la, se yon hangout Yves ye mizik la pase. Ok mizik lan pase nan hangout la se pa Yves ki te di pase l bon m pa kwè Yves menm konnen mizik sa non oubyen si Siflorence ladann Yves pa fè anyen nan mizik lan non mwen m wè moun yo ap joure moun yo pa gen respè pou moun si Yves ta Ralph Yves son moun si l te vle pale si l te vle hurt Blondedy depi dat bagay ap fèt sou Facebook lan Ralph Yves se sèl moun si l ta di l ap fucked up Blondedy l t ap fucked up li. Yves pa nan bagay sa. Mizik lan pase, tifi a gen dwa fè videyo a, tifi a pa fanm Yves tou. E sa fè gen bouzen m pa vle wè yo, Yves pa nan relasyon avèk tifi a Ralph. Tonnè kraze m. Tifi a Ah Ralph monchè. Yves pa nan relasyon ak tifi a. Mwen m annik wè videyo a m konprann videyo a Ralph. Yves pa nan relasyon avèk tifi a. Tifi a se Tifi a, ou konn sa, bon, men kote m te bezwen rive. Ou konn sa m pa renmen avèk Blondedy Nègès yo, yo twò emosyonèl. Tifi a son moun ki gen biznis li ye, tifi a gon skin care line, tifi a son estetisyèn li ye. Nou vin ba tifi a yon popilarite, nou toujou ap di Blondedy pa reponn, nou pap fè entèl atis, nou pap fè entèl atis, kisa nou fè la? Nou pa wè sa k ap pase a, nou pa wè figi kaka, figi bobori a, figi gèp la sa l fè, li tou ap fè pwomosyon pou tifi a poste l bagay, tifi a son biznis, ou konnen manzè yo ta arete l nan bagay. Daprè enfòmasyon m jwenn tifi a li gen mari, mari l pa t ap kite l vin fè ankenn entèvyou. Si yo di w, si yo di w, si yo di w konsa ke dam sa nou n ap wè l yon lòt entèvyou e pa vre paske mari l pa vle so e manti. Yo pap, Li pa nan anyen avèk Yves mwen di w. Kounye a sa w konnen k pase la? Piske manzè byen avèk sè Florence lan, moun yo ap fè yon dram avèk bagay la, ou pa ou genlè pa nou genlè pa konprann zen an. Manzè byen avèk moun yo, epi li pa best friend moun yo. Kounye a la bagay la pase, kounye a w wè djòl santi Flo Nation yo gentan ap di konsa ke yo tou Yves. Manzè pa gen relasyon avèk Yves Ralph. Bon mwen menm mwen menm e fanatik Blondedy m ye m pa m pa m pa m pa m pa pou moun yo. Li pa gen kras relasyon se djòl santi yo k ap fè kouri avèk k ap kouri ak bagay la. Tifi a e bon moun ki konn nan pale ki konn nan pawòl moun Ralph. Se pa yon moun tankou ki konn nan zen nan tout bagay sa yon sèl bagay li bon pou li. Kounye a moun vin konnen li gen biznis ou konprann. Kounye a nou menm Blondedy ou wè bagay sa k pase a Ralph tonnè kraze m si nou t annik pase sou li bagay la t ap frèt. Mwen lè m wè ou ta pral fè entèvyou lè ou ta pral fè live la manmi Carole rele l di stop li nou te dwe tou stop bagay la epi nou pouse Kibi pou jis 5 desanm nan rive epi bagay la t ap tou frèt paske depi nou pa pale de li li pa t ap fè yap. Nou fin antre e premye live ou t ap fè an epi kounye a nou pouse Kibi nou tou kouvri moun yo nèt avèk foulay mezanmi gad on mizik Kibi lage la la moun nan tout zen m gentan konn mizik la pa kè Ralph gade. Nou te dwe tou kouvri bagay la avèk Kibi epi tou dat 7. Tout moun te konnen l depi dat Blondedy pa Yves. Pa gen moun ki te ki egare. Kiyès ki egare? Se pa anyen ki fèt la ki new. So what Blondedy pa Yves menm si Blondedy pran Yves te pran nenpòt fanm. Bon menm si Yves t ap konyen avèk Florence. Bon m tonnè kraze m pou m ta satisfè se a Florence pou m ta wè Yves ap konyen. Se Florence pou m ta wè Yves ap konyen oubyen m pa di Shell non paske moun ta Shell santi. Sa Florence pou m ta wè Yves ap konyen pou m ta pou m ta alèz mwen menm. Bon tifi a moun yo k ap joure l la pa joure paske l pa nan anyen avèk Yves. Tifi a se yon makeup artist li ye, li gen biznis li epi somehow pandan videyo ap fèt la li pran Yves, Yves m pa kwè Yves menm konn bagay k ap pase la kounye a moun yo fè yon dram nou vin bay tifi a yon limyè nou twò emosyonèl Blondedy Medez yo poze nou. Kite bagay la, kòm bagay la l bon tou pou Blondedy, kite l mache pou until 5 desanm epi aprè 5 desanm Ralph tou antere kaka sa yo. Enben ok, pa gen pwoblèm. An granmoun, an granmoun. Hello, bonswa, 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 bonswa. Wi, wi. An granmoun, an granmoun. Monchè, bagay la osi mal ke l ka fè tout moun, m ta renmen tout Ayisyen, tout fanatik Blondedy k ap tande. Blondedy antanke atis, li gen yon vi prive, menm lè ke bagay la ka, li kapab frape yon moun, fòk nou pa di twòp bagay paske ou pa janm konnen lavi, moun yo gen dwa deside yo retounen ankò, nou pa janm konnen, toutotan ke tou lè de pa di ke yo bay Wagner. Bon, e depi Madala n ap pale avè w an wa, ou pa konn sa ki desizyon k pral pran, nou pa konnen. Ou konprann, sa vle di fanatik yo, fòk nou pa antre twò fon nan bagay, paske vi prive a, Blondedy antanke atis, li gen yon vi piblik, men vi prive a fòk nou respekte sa. Gen anpil moun tande k ap di ke Blondedy dwe bay. Men eskize mwen, mwen di sa, se mesye Yves ki mande m yon entèvyou, pa mwen non, kal Non, non, m dakò avè w, wi, se yon medya w genyen, se travay w ap fè. Paske gade, lè li ye m ta sipoze nan kabann mwen m ap dòmi, so ou wè m kouri moute live paske li mande li. M te pale avè l vè 8 è 9 è yo, bon ok, se kounye a l ateri la, l mande m li, si se la bagay l rive lakay li, bon, m rele li, bon, li genlè gentan rive. Paske, mwen se Magdalene ki pran. Yon bagay ki enpòtan, ou wè afè bagay maryaj, yon fi avèk yon gason, se yon bagay ki pa osi fasil ke tout moun ka panse. Dayè mwen menm, mwen menm, daprè mwen, anvan de moun ta marye, moun sa ta dwe al lekòl, pran yon kou e pase egzamen nòmalman pou yo detèmine èske moun sa yo konpatib pou yo viv. Lè de moun nan yon relasyon, se pa yon bagay ki osi fasil. Paske nèg yo tante deyò, medam yo tante. Ou konprann? So, sa ba m ta renmen di tout fanatik yo, ke yo tout poze yo, paske antanke fanatik Blondedy, men, antanke fanatik Blondedy, fò nou respekte Blondedy, li gon vi prive. Jan m t ap di w la, m tande yon pakèt moun ap di fò Blondedy dwe yo eksplikasyon e prezante eskiz. Blondedy pa dwe okenn moun eksplikasyon. Pa gen okenn moun li dwe eksplikasyon. Li gon vi prive ke se chwa li. E pa e Will Smith avèk madanm li te nan yon bagay entanglement dènyèman la k pase la. Èske te prezante okenn moun eskiz? Non monchè, fòk moun yo respekte moun. Ayisyen an li menm. Yo rezoud sa. Ou konprann mwen? Ayisyen an li menm, otomatikman ou di l men salon, li antre nan chanm ou, li kouche, li leve de pye l met anlè. Sa vle di ke Ayisyen an li menm li pa vle konn sa ki rele vi prive moun, sa k rele privacy a. Tout moun gen vi prive yo. Anpil ladan k ap woyoyo, woyoyo, afè pa yo pa pi bon pase sa. Sa vle di gen dwa jodi a se li menm jodi a se konpa atis la, se pwoblèm sa. M pa di ke jan l di l pa di ke l pa fè, tout moun an tò. Mwen menm ki la tou, m gen bagay m fè ke m pa ta dwe fè nan relasyon. Nou tout gen defo nou. Share live la tout kote, share li. Yes, yes, yes. Ou konprann mwen? Pa gen pwoblèm, frè pa m. Anfòm, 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 anfòm. Hello, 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 hello. Bonswa, bonswa. Alo? Yes, hello. Reyini, reyini. An granmoun, an granmoun, an granmoun, an granmoun. Mesye Ralph, ban m di w yon bagay, yon senp ti bagay m ap di. N ap pran ti egzanp antre ou menm avèk, bon, nou mete antre ou menm epi mwen menm. Mete ke mwen menm mwen se madanm ou, epi yo pran ou, yo vin mete w nan baz lan. Ou konprann? Yo gentan konnen ke mwen pa zanmi moun ki nan baz yo. Epi ou menm ou pa zanmi m. Kounyela ou gen dwa ap hangout yon kote epi yo pase mizik lan. Wi. Ou konprann sa m vle di w lan kounya? Yo vin fè videyo a pou tèt pou yo sal non pa ou, paske yo konnen ke mwen menm depi ke mwen wè videyo a, oubyen fanatik ou yo, fanatik mwen yo vin wè videyo a y ap fè la pati mache. Paske m wè Bèk Jako sou Facebook la se sa sèlman Bèk Jako fè li menm. Li pa dòmi, li leve li kenbe yon sèl bagay l ap nonmen non w, l ap nonmen non mesye Yves, l ap nonmen non Blondine. Bon, e nou menm, e nou gen cho. Moun sa yo se bri mamit yo ye, e nou gen cho isit la. Ban m di w mesye Ralph, yon sèl bagay mwen menm m ap priye. M ap priye pou moun yo ta mete tèt yo ansanm paske se yon bèl koup epi yo gen de bèl timoun. Aktyèlman la, m tande yo ap fè reyinyon, nou pa nou poko konn sa k ap soti nan reyinyon an. Wi, e nan travay mwen ye, tanzantan m anba, tanzantan m tcheke pou m wè. M annik wè w monte m gentan, e nan travay mwen ye, m annik wè w monte epi wè m branche. Ou wè m rele w. Mwen m ap, m ap, sa m ap priye moun yo gen de bèl pitit, Lòt kan te deja ap abize timoun yo deja, ap ba yo vye non, sa k pwomèt timoun yo, epi ou menm ankò yo enmègde w, y ap enmègde Irlann. Sa vle di mwen m ta renmen moun yo mete tèt yo ansanm. M ta renmen pou mesye Yves ta parèt pou l di tout moun k ap pale, k ap nonmen non li menm a madanm li yo, sispann nonmen non li menm, sispann nonmen non fanmi l, sispann nonmen non fwaye l. Se sa sèlman. Paske mwen m ta renmen Bèk Jako wont. Bèk jako, m ta renmen bèk jako wont. Mèsi, reyini reyini an granmoun. An granmoun, an granmoun. Hello, bon, hello, bonswa, bonswa, bonswa. Alo, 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 alo. Bonswa anba Facebook la, kòman w ye? Eben nou la, nou la. E, m ap resevwa tèks lan toujou. E, m pral fon, e, tcheke mad, bon, e, ke m ka rele madan lan, li di l ap rele m wi, mezanmi. E, Non, pa rele l, pa rele l, pa rele l, pa rele l, pa rele l. Kite moun yo negosye, pa rele l. Kite moun yo negosye. Eben, demen m a ba nou update. Wi, nou pa bezwen bagay pou nou fè moun wè. Kite moun yo pou yo antann yo, pou yo konn sa w ap fè. Lè fini ankò, dènye mo m ap di. Men kote Blondedy ta al dekole Yves mesye? Gade yon pouchon mesye. Bon, Se pa ti pouchon non. Bon, kote m ta pral ak rap ma bòz? E pa jwèt, e pa jwèt pitit. Ah. E share live la tout kote, m pa pran apèl prive, pa rele apèl prive nan show an. E m pa pran apèl prive. 347 859 3362 nimewo show an. E èske l nesesè pou mesye Yves vin fè vin bay opinyon li de sa k ap pase yo? Èske nou bezwen konnen tout bon? Hello, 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 hello. Share live la tout kote. Yes, yes, an granmoun, an granmoun. Reyini an granmoun. Bon moun ap pale, se premye fwa yo wè yon fwaye gen pwoblèm, valè fwaye nan Hollywood ki gen pwoblèm, ki retounen back, so Blondine gen dwa gen pwoblèm a mari li tounen back. E granmoun te di konsa ke Yves Sendomeng epi Debi an Sendomeng. Non. E negatif e misye isit li gentan antre lakay li. E moun ki ap pale de Debi nou pa konn Debi an. E Debi an gen mari. Mwen menm efektivman mwen menm te fè tantativ pou m te jwenn Debi an. E mari l pa dakò. Li pa pral nan ankenn show e pa gen bagay sa. E mete kò nou sou kote. E sa nou panse kòmsi nou panse m te ka di nou e mesye Yves koke avèk Debi bagay sa yo li pran li pran l nan men Blondedy. Negatif. Moun yo gen pwoblèm pa yo. Y ap jere sa. Tann, tann, eskize m wi. E moun yo ap jere sa. E madan Alan nan mitan yo la, m ap tann repons. Men pa panse m te ka di nou konsa ke Yves lan e li ase kokorat pou l al pran azizwèl sou Facebook, eskize m se konsa m pale, e pou n panse ke l pran l nan men Blondedy. Non. E Blondedy e se yon fanm de valè, li gen kòb nan men li. E se pa nenpòt ti malerèz tèt mare menm jan avè nou non k ap plenyen la. E m panse ke mesye Yves gen plis a pèdi si madanm li ta vle divòse avè l, li gen timoun avè l, m panse ke kounye an la mesye Yves nan moman sa, si l nan reyinyon an m ta renmen ke gon yon bon repons ki sòti. E afè ti bagay tèt mare n ap pale bagay ti malerèz, bagay djòl santi n ap pale, bagay sal sa yo, e mete kò nou sou kote. E lòt show k ap vin pran pòz, pale byen de mesye Yves, nou panse ke mesye Yves pral nan show nou, e negatif, e m panse ke si Yves ta vle bay yon entèvyou, e m panse ke platfòm nan se la, se la l ap vini. So, ti bagay, nou pa gen show, m di nou sa. Nou pa gen show, e n ap fè ti voye monte. Dayè nou menm di depi ap vin nan show nou, nou pa menm, nou pa menm ka fè ti sa menm. Epi nou gen foli buzz maker, nou gen foli fè show menm jan ak Ralph Douce. Wi, bonswa. Hello, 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 hello. Reyini, reyini an granmoun. Rete nan nivo djòl santi nou. Wi, pa okipe moun yo, paske valè koup ki konn gen pwoblèm. Mwen m gen 38 an maryaj, e toutan, e toutan m gen pwoblèm, m gen 7 timoun, wi a mari m. Share live la, share live la. Pa gen koup, e pa, e pa, e pa, e pa gen fwa, e pa gen pwoblèm. Men menm Hollywood, gade Will Smith te gen pwoblèm a madanm li, yo pa, yo pa rezoud pwoblèm yo te sou rezo, apre sa yo pa tounen ansanm. That's it. Oh oh kisa Blondine pa gen pwoblèm a maril li tounen paske Blondine make yon pozisyon li sil renmen maril li pa marye a maril poul te divòse. Bon ki moun kap voye monte moun moun yo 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 e e mesye wise kòman di la diw konsa li konnen m pa konn si se manti lap bay li diw konsa li diw e e Flo kaka son sètòp li fè paske li pa byen avèk pitit fi mwen li fè yon sètòp paske l konnen se sa sèlman l ka kraze fwaye a men o non de Jezi fwaye sa pap kraze paske Mesye la pou yon moun gate fwaye, anpil moun pa konn sa, timoun yo sibi. Lè timoun yo soufri, lè yon manm, lè papa pa la nan fwaye pou edike timoun, li soufri anpil. E sa pap janm rive. Sa yo ta renmen an, paske m wè dan bouk, dan kaka depi y ap manifeste, y ap lonmen non, non Yves, non, sa pap janm rive. Bondye pap janm fè fwaye a kraze. Pa okipe, pa okipe, pa okipe kaka yo, sa se pou yo pwòp. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, anfòm, anfòm. E 347 859 3362, hello, bonswa, bonswa, bonswa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. An granmoun, an granmoun, an granmoun, an granmoun. Depi maten, m ap eseye rele, m pa ka pase. Se jodi a, m gon mesaj li vle pase, m pa ka pase. So, demwazèl sa, m wè ki rele Debi an, son demwazèl, li konn fè mekòp pou mesye sa yo lontan. E mesye ki fè God's Will yo, se zanmi moun sa yo li ye. Epi l te debake lòt bò a, l t ap fè mekòp, epi mizik lan pase, se konsa. E pa gen ankenn rapò, depi pran nèg la nan men madanm li, yon pakèt bann lòbèy, yon pakèt bann ti kokorat sal, sa k pa gen, gen ki pa menm gen madanm menm. Yo pa gen madanm, yo al dwat agoch, y ap fè kaka, epi yo panse ke kòm ta di w, e dèske ti.